Ok. M ap pwofite salye tout moun Dedin, nasyonal kòm entènasyonal, Ayiti tout antye. Se Kanal Divan. Nou tout konnen figi sitwayen an, nou tout konnen m. Mezanmi, m pa yon bandi. M se yon gèrye, m se yon revolisyonè ki renmen pèp li. M ap mande Radyo Karayib ki pran non m, ki foure l nan bagay Ti Odma. M ap mande l yon nèg ap fè jounalis, èske jounalis la li mande fèt san enfòmasyon? Fò w enfòme avan w pale. Fò w mennen ankèt avan w pale. Kanal Divan pa fè pati Savyen. Kanal Divan se moun Baray. Pyè Pòl Pyè papa Kanal se moun Baray. M se sedantè Baray. Se tout nòmal. M te aprann Anèl te di l pral antre Baray pou l al detwi Baray. M te kite Dedin, m t al defann pèp Baray. Si lè m te antre Baray la, m te mouri nan fal nèg yo, m te byen mouri paske m mouri pou pèp mwen. M se pitit Baray. Se di ke apre m fin arete doktè Anèl la, m fin arete yon fanm Anèl, moun Dedin mete kwa sou mwen, yo pa vle m rive la ODVA. E m pa deside soti tou. Menm nan jaden lè m prale, moun Dedin mennen ankèt pou yo konn kote m prale. M pa fon pa. M pa konn soti. Mande Ti Sourit konbyen mwa mwen avè l pako pa wè. Nou pa pale, nou pa wè. E nan jaden m rete. Menm Ti Sourit y ap pale a, Ti Sourit pa al nan batay sa. Si nèg ak Baray yo pa kouri ale, nèg yo t ap fè plis devas, pa t ap gen Jan Deni. Se Jan Deni avèk Savyen k kwaze mezanmi. Men enfòmasyon yo byen. Se moun Savyen ki detwi Jan Deni. Lè Savyen, lè Baray tande sa, nèg Baray yo kouri al bay Jan Deni ranfò. Lè nèg Savyen tande nèg Baray ap vini, yo repliye k fè yo ba tchwe plis moun. Depi lòtjou, m fin gade videyo sa mezanmi, m pa ka manje vyann. Paske m ap mande si pa gen Bondye nan syèl la pou pèp Savyen sa. Si pa gen dwa de lòm, si pa gen leta. Se sa m ap imajine depi lòtjou. Se paske mwen wè bagay yo gaye, pa gen moun ki pou jere, tout moun se jere tèt yo ki fè m mete m an bandisyon jodi a. M kanpe Dedin pou m mouri a pèp Dedin. E m deside mouri a pèp mwen. Se yon bandi konnen di. Se Dedin w ap antre, vin bay cho, w ap pase o zantray Kanal dabò. E nou menm timoun Dedin, se pa sèl Kanal ki bandi Dedin. Se mwen nou wè, mwen k deklare bandi pa m nan. Men gen anpil nèg Dedin nou pa jwe. Nou pa jwe, nou gonfle kò nou la. Lòt bò kanal, nan otè, Osoukri, Dekawo, nou tout gonfle kò nou. N ap tann yon nèg ki pou di pou l vin antre la, pou l vin bay cho la. Se di ke Kanal reziye l, m deklare tèt mwen. Men gen anpil nèg gonfle tèt yo, y ap tann pou lòt bandi antre isi. Mezanmi, menm Ti Odma sa a mande pou tiye Kanal. Paske Megens vòlè. Nèg sa vyen dèyè Kanal pou tye Kanal. Paske yo di mwen t fè, mwen k koz yo arete Anèl. Kòman se fè jodi a pou moun Savyen ap touye moun, tchake moun, epi kounye a la pou Kanal ta entèveni ladan. Nèg ki mouri yo, se pa kolonn Baray la k mouri non mezanmi. Ni e pa moun Jan Deni ki nan goumen yo k mouri non. Se yon bann ti vòlè k al vòlè. Yo aprann Odma mouri, yo aprann gon seri nèg ki mouri anndan an. Yo leve, yo gwoupe yo, y al vòlè. Pandan y al vòlè a, epi Ti Odma tou kwaze avè yo, anndan nan zòn lakay li, nan kafou lakay li, Ti Odma fè zak kriminèl notwa sa ki pa gen non sou nèg yo. Mezanmi, si nou t ap swiv byen, nou pa t wè m t arete yon doktè Anèl, sa m te fè? Se mwen ki te mande Ti Sourit pa tiye l. An nou voye l. Mande doktè a, li la. Rele l, li la. Mande l si e pa mwen ki ba l lavi. M di mesye bagay yo, si nou tande m, pa tiye misye, pa ba l kou. N ap minote l, n ap rele Simo vin pran l. Nèg bagay tande m vre, m remèt li a lapolis. M arete on dam bagay, on dam Anèl ankò, nou voye l, m voye l, m mande nèg yo fevè ankò, yo tande m, yo voye l bay lapolis. Se pa nèg baray ki fè krim sa a. Se pa kolonn mwen anba ray ki fè krim sa, ni e pa kolonn kanal. Nèg sa yo ki fè krim nan se nèg Savyen. Yo idantifye yo, yo sou videyo, nou wè koulè yo. Men figi sitwayen an. Pase tep la pou nou wè si kanal nan malpwòpte nou an. Radyo Karayib, m ta swete w, kòm Dedin se yon peyi savann, Ayiti se yon peyi savann. M gon pyèj atè. Nenpòt jounalis ki pa enfòme, ki konprann, ou pral mete kanal nan grapyay ou, m ap sou. Paske m son nèg ki vwayaje. M konn sa rele lwa. M t ap viv Ozetazini. Ok? Radyo Karayib, m ta mande w pou w resezi w demen si Dye ve dan limedya pou w retire pawòl sa ou voye sou Facebook sou do m nan. Si w pa retire l, m ap fè apèl a tout zanmi m yo Chili, Brezil ki di avè m, Kanada, Boston, toupatou New Jersey. M konnen m gen anpil fanatik nan peyi sa paske se pou yo m ap batay. Paske lè y ap travay nan faktori, se yo menm vòlè ap veye lè y ap vini pou kase kou yo. Se sa m against, paske m konnen fredi nan faktori Badous. Mezanmi m mande nou, met tèt nou ansanm pou nou pran yon avoka pou mwen dan limedya. Pou m sou Radyo Karayib. M bezwen sou Radyo Karayib.